Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo a, nap fè w konnen ou sou chanèl PDT TV ki vle di pale de tout. Lè nou di w pale de tout, ou deja wè nap fouye bouch nou tout kote. Il sifi ke nou jis pale verite. Jodi a la nou vin pale w de Wendy King lan ki deside vin repran plas li nan rap kreyòl la. Mezanmi jan m wè la King lan pa vin pou jwèt non, nou ka remake l parèt tou limen. Mezanmi gen bagay nan rap. King lan menm arive di l pa vle pèsòn di l de retou koz li pat okenn kote. Sa vle di King lan vle fè nou konnen ke l te toujou la. Li di se youn nan rezon ki fè pèsòn pa ka pran plas li, paske je l gran ouvè l ap veye twòn li. Daprè jan King lan pale, li vle fè w konnen, pandan absans li rap kreyòl la te malad. King lan fè konnen li se medikaman rap la, swete l long vi. San li menm rap la pa gen lavi. Mezanmi gen pawòl wi, jan m tande la, bagay yo move. Paske King lan di w te mèt kraze plim lyon an, li pa ka tounen chen. Nou ka wè gen pawòl. Sa vle di se pa mwen k di l, se King lan k di l. Li di se li k pou sove rap, san li menm rap pa gen lavi. Bon, te kwè m tande yo di rap la gen papa. Pou King la di tout bagay sa yo? Humm, antouka papa banm kite sa pou l pa fè zen. Yon king ret yon king, yon papa ret yon papa. Sèl sa m konnen. Ou menm ki tap swiv videyo sa nap mande w abòne avèk chanèl la pou w ka gen yon notifikasyon de chak videyo ke nou lage. Nap di w mèsi anpil rete branche.